k ap viv nan kan sa a pa chanje. Jou ki te 25 jen pase a, lapolis debake e tire anpil gaz ak bal pou mande tout moun k ap viv nan kan pou kite l rapid, sou pretèks yo gen konivans ak bandi. Se yon kan ki gen anpil moun andikape ladan l, pami yo nou ka remake moun ki bèbè ak avèg. Dam sa a ap viv anndan kan Bèbè depi aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 la, ann tande l k ap eksplike nou tout zak l ap viktim anndan kan Bèbè. Nou sibi nan men lapolis avan, aprè sa nou vin sibi nan men moun ki ozantouraj nou. Se yon lit kontre moun ki antouraj nou ansanm avèk lapolis lan, bon, yo vini a sèten moun ki viktim. Monchè, nou pa atann, se gade n gade nèg yo vare sou nou kout bal dife pou fini. Nou wè kay ap brile epi n ap resevwa kout bal. La pa gen anyen la. Wè nèg yo vin tire la, pa gen moun ki tire yon bal la, kan pa gen bandi ladan l frè m. Se wè nou wè lapolis vare sou nou kout bal dife. Nou menm, nou pa konn pou kisa, nou oblije nou jwe pye nou. Lè nou retounen nou gen kanmenm. Aktyèlman nou pa alèz paske nou toujou an dout. Ou wè sa m di w? Bon, nou bezwen sekirite e nou bezwen deplasman tou paske nou pa an pè. Jenn gason sa ki gen plis pase 5 lane depi l ap viv anndan kan an ap eksplike kòman lapolis te debake jou ki te 25 jen pase a, tire anpil bal, anpil gaz pou mete moun yo deyò e boule anpil kay. Polisye yo vini, yo annik tire bal, yo pa kite okenn moun, yo mete yon dwòn anlè. Sèlman yo pete bal sou nou. Nou kouri. Kounye a n ap dòmi devan Sentiv, n ap dòmi nan 105. A di nenpòt jan, polisye yo mete nou deyò. Simon yo. Wè n ap di w la wi, a di nou pa entegre a okenn moun menm. Deyò. Y ap tire a bandi, nou pa bandi nou menm. E la nou ap dòmi, e la nou leve. Nou gen pitit madanm. Men kounye a n ap pase yon mizè devan yon legliz. Lapli tonbe, e lè lapli fin pase, pou nou siye dlo, pou n ka dòmi. Imajine w, yo mete nèg moun Dèlma 2 deyò, yo mete moun dèyè Simon a deyò nan vilaj la. Yo di e pou bandi yo mete l deyò. Epi bandi pa konsène nan anyen. Tounen yo di e kounye a yo di yo p ap boule paske yo tounen 3 fwa paske yo boule kay mwen. M deyò paske tout rad mwen boule, tout bagay mwen boule, sèl moto a m te met deyò. Yo pete bal nan mouda m m pa soti. Tout moun deyò la, tout fanmi sa yo, tout moun deyò nèt. M ap mande pou leta konnen nou, bon leta konnen nou e pou granmesi. Jounen n fin pase la, nou pa gen kote pou n dòmi, nou pa alèz nan lari, nou pa ka manje, nou pa ka fonksyone. Menm lè nou la, nou ka benyen la, nou ka fè manje, men deyò a nou pa ka fè l, nou pa alèz. Mwen, kondisyon yo kreye a, nou pa alèz ladan l, nou pa alèz ladan l. Men sa k rive a, bon, s on fistaksyon, Simon yo, yo an afè a bandi, bon nou menm nou pa bandi, pa gen bandi anndan. M ka entegre gon moun ki ka pase yon zam la, men e pa bandi ki anndan kan k stab, anndan, e pa de ki baze k ret la, pa gen chimè k ret la. Se nou menm endikape avè lòt moun ou ka jwenn ki pale, pase fanmi endikape yo. Imajine w pou wè, gade pou wè nan ki eta n ap viv. Antanke yon ti blòdè, m gen madanm, m gen pitit. Gen anpil ki ta anvi retounen pa rapò de jan nèg yo reyaji, yo pa gen La, yon nèg ka pase a zam men pa gen chimè k ret la. Nèg la ka sot lwen, l pase a zam li la, men pa gen chimè. Tout rès ki rete, tout rès ti jèn ki rete la yo pral chimè. E sa yo bezwen. Ou wè n ap di la, di nou nou vin nan yon eta nou pa ka viv. E sa yo bezwen. N ap mal fonksyone. Bon, gade mwen menm antanke yon chofè moto, m nan mawon. Yo boule 6 chofè moto pou nou. Yo boule yon fanm ansent la tou Wi, tou vivan. Simon yo. Nan kay li. A di n ap mal viv. Nou gen ti bebe ki boule an. Pwoteje e sèvi. Si pa pran kò leta pa ka sibi yo monchè. Dam sa a s on bèbèy k ap eksplike kòman l ap viv anndan kan an. Nou se yon gwoup bèbè. N ap viv la depi plis pase 10 an. Lapolis debake, mete dife nan kay nou, yo boule rad nou. Nou pa gen anyen ki ret ankò. Nou oblije kouri ale Petyonvil, kote gen yon blan ki ap ede nou. Peyi a di, tout bagay nou boule nèt. Nou p ap travay. Nou ap plede viktim chak jou nan peyi a. Nou bezwen pou Leta ede nou, pou Leta voye je pou wè nou. Gade kòman n ap viv anndan kan an. Nou kouri anba bal, dife. Lapolis vini pou boule nou. Pou kounye a, se dènye ti rès bagay mò rete la yo m vin pran. Pou m ale, m p ap tounen nan kan ankò. Sa fè m mal anpil, anpil. M gen pitit, m pa gen mari. Men kay la la a. Nou ka wè l, lapolis mete dife, kraze tout sa m gen anndan an. Pou kounya a, se dènye rès bagay yo m ap pran pou m ale. M p ap tounen ankò. Mwen la a depi aprè tranblemanndetè 12 janvye a. Depi tranblemanndetè nou te konnen ki te kraze peyi a.